l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ala ou gran Seyè. Ala ou digne de gloire Seigneur. Konbyen nan nou nan sal la maten an ki konnen Bondye n ap sèvi an li gran? M ap voye anpil vizyon bay jèn yo e granmoun yo, y ap reve. Men èske nou menm nou jwe wòl pa nou yo? Ki rèv ou? Ki vizyon ou? E èske w satisfè ak rezilta ou remèt la? Èske w satisfè? Ou gen 40 an bò isi an, ou pa ka al nan peyi w. M ap bay vizyon, m ap bay rèv, men pa gen moun ki disponib. Se tout koukouch klere pou je w. Si vant mwen plen, zafè avèk vwazen an, se l ap mouri grangou. Lè w fin preche levanjil, w al lakay ou, ou ouvri frijidè w, ou manje, ou bwè. Men lòt moun ou sot preche yo, y ale se konprès sou tèt. Epi nou pral nan syèl, Jezi, ou bon. Pou ou sèlman Bondye bon? Se sèl ou ki gen bouch ki fann pou manje. Se sèl ou ki bezwen kote pou dòmi. Se sèl pitit ou ki sipoze dirijan nan legliz. Mesaj Bondye vle voye ba nou maten an. Tout moun ki pa jwe wòl yo byen, Bondye pral ranplase w. Kit ou vle, kit ou pa vle, y ap ranplase w. Jwe wòl ou byen, pou lè twonpèt la sonnen, pou w ka vòltije. Se pa sèlman vin legliz, vin fè kwazad 24 sou 24, mande lajan maten, midi, swa, epi kè nou pa maleyab. Se pa pran avantaj sou moun. Se pa fè politik, mete moun atè, divize legliz, divize peyi, epi panse w pral nan syèl. Syèl la pa Kwabosal. Tout moun pa ka rantre la. Tout moun pa ka rantre nan syèl la. Èske so an sou ou? Èske so an sou ou? Lè Jezi vini pou l pa di chyen, mete w deyò, m pa t janm konnen w. Ala lèd sa ta lèd pou ta wè moun k ap vòltije chouche, k ap preche, epi nan jou an rive pou yo pa monte. Ala lèd sa ta lèd! Pou pitit ou yo ki grandi la ansanm avè w nan legliz, pou yo pa moute. Ki wòl ou? Ki rèv ou? E èske w satisfè ak rezilta ou remèt la? Men dènye kesyon m vle poze w lan, kisa w ap bay Bondye pou l itilize kòm yon zouti pou l ede lòt moun ki pi ba pase w yo? Pase levanjil lan, jan yo preche nou levanjil lan, se tout pou mwen. Tout sa w bezwen, Bondye ap ba ou l. An? Se pa levanjil sa yo preche w? Maten, midi, swa, vin mande Bondye sa w vle. Kay sa se pou ou li ye, priye sou li. Lonje men w, Bondye pral ba ou l. Epi w gentan nan yonn deja. Men ou menm, kisa w ap bay Bondye pou l ka itilize kòm yon zouti pou l ede lòt moun ki pi ba yo? Levanjil la se yon pasasyon li ye. Rezon k fè yon gwo jwè foutbòl, yon gwo jwè foutbòl, Se pa paske l ap kouri, l ap drible tout moun ki sou teren an pou l al fè gòl. Men se paske li aprann fè pas. Gen kote w rive, fò w fè pas la. Boul la pa ka rete nan pye w maten, midi, swa. Gen kote k rive, fò w di, Seyè, al vizite lòt yo tou. Seyè, di yon mo pou lòt yo tou. Seyè, sa pa ka manje, nan ki fason ou ka itilize m pou mwen ede l? M grandi anndan Site Solèy san papa. Papa m mouri a laj de, lè m te gen katran. Se legliz wi ki fè m vin moun mwen ye jounen jodi a. M pa t grandi nan legliz advantis. Mwen fèt anndan legliz batis, mwen grandi la. Men rayi chyen, di dan l blan. Wè pwotestan sa yo, kè yo maleyab. Pwotestan sa yo, kè yo maleyab. Lè manman m avèk manman m pa ka peye lekòl pou mwen avèk ti frè m, gran frè m. Nan legliz kote n te mache, te gen yon lekòl la, pastè a di ou mèt voye timoun yo. La, nou ale, nou jwenn edikasyon gratis pou m ka vin sa m ye jounen jodi a. Sa vle di ke kote m rive a, mwen kanpe sou tèt pastè Jules. Kounye a li gen 97 an, li toujou la. Anndan lekòl la, yo bay manje. Sitou manman m t ap travay nan kizin nan. Lè tout elèv ap jwenn de, twa bòy, mwen m ap jwenn sis, sèt bòy. Bagay piti pa di, menm lè li pa t gen kapasite pou l te mete tout timoun nan zòn nan lekòl, men genyen li te bay aksè. Se sa Bondye bezwen nan bon maten an wi. Se aksè sa a wi. Yo pa di w al vann tout sa w gen pou al bay pòv yo. Yo pa di w gaspiye tout sa w genyen. Men èske w ap bay yon lòt pase? Èske pastè Jules t ap konnen m t ap vin yon pastè k ap preche levanjil? E si l te di non, m pa pral lekòl anndan Site Solèy, ou konn kisa m te ka devni? Se anba bouch Dread Wilmer yo m grandi. E nou tout tande pale de Dread Wilmer. Te gon patnè k rele Kòmandan Bibi, pitit matant mwen wi. Pitit matant mwen wi. Ebyen, men zouti Bondye ban m nan mwen menm. Men zouti an, ou menm, èske w ap bay Bondye yon zouti pou l ka ede lòt moun yo tou? Paske anpil fwa lè n ap preche, nou toujou panse lè yo di yo pral pwofetize, se sèlman ou pral di, oh! Jezi pral vini. Tout moun konnen Jezi ap vini. Menm dyab la konnen Jezi ap vini. Men kote zosman deseche yo? Kisa Bondye di Ezekyèl nan Ezekyèl 37? Li di al nan vale zo yo. Al pwofetize sou yo. Epi kòmande lespri nan kat kwen latè pou l vin mete souf sou yo ankò. Gen anpil moun ki legliz ann Ayiti, yo eskèlèt, yo desose. Se zo sèlman yo gen, yo rete, pa gen vyann sou yo. Nou ka pa ka fè anpil, men konbyen legliz advantis nou gen dwa di bon, chak mwa, li mete 4, 5 sak diri, n ap ba yo. Lè y al legliz, y a jwenn yon bagay pou yo manje. Ou menm lè w vin la, ou jwenn manje pou w manje. Si w pa vle fè manje, vant ou plen. Menm lè vant ou pa plen, w ap bwè yon ti dlo. Men e an Ayiti? Nou pa ka bay anpil, se vre. Men, 4, 5 sak diri, avèk ti pwa, ti aransò moun yo, y ap jwenn yon bagay kantmenm pou yo bwè dlo. Sa ka anpeche pitit yo vòlè. Sa ka anpeche yo kidnapin. Moun k ap vòlè an Ayiti yo, mwen kont sa y ap fè a. Paske se pwòp frè ak sè yo y ap touye. Men an menm tan tou, pa panse anpil nan nou pral nan syèl san nou pa bay Bondye kont pou moun sa yo tou non. Panse w pral di, o Seyè, m pa t konnen, e pa fòt mwen. Bondye pral di, men, ou te grandi ansanm avèk yo. Maten, midi, swa, se levanjil ou t ap preche sèlman. Èske w pa t wè l grangou? Èske w pa t wè l swaf? Èske w pa t wè l pa t menm gen yon bwòs pou l foure bouch li? Èske levanjil ou an pral plen vant li? Èske Jezi bon an pral plen vant li? Bagay espirityèl, li bon pou vi espirityèl. Men bagay kòporèl la, pa neglije ede yo. Ou wè Jezi, metòd li, tout moun li rankontre, premye sa l fè, li geri yo. Nèg la pa ka wè, epi pou vin di l Jezi bon. Non, li krache atè a. Li di, wè, vin swiv mwen. Moun nan paralize, kisa Jezi fè? Li geri l, li mete l kanpe sou de pye l ankò. Epi li di l, vin jwenn mwen. Sa vle di ke si Jezi ki Jezi, li jwe gwosè wòl sa, e nou menm ki disip li, ki wòl pa nou? M pa vin pale anpil maten an. M sèlman vin di w antanke kretyen, ki rèv ou? Pa sèlman pou legliz lan, pa sèlman pou vi w, pa sèlman pou pitit ou, men e timoun ou te grandi ansanm avèk yo. Bondye mete w nan vi yo pou yon bi byen detèmine. Ki vizyon w? Èske lè w wè pitit ou fin doktè, pitit ou fin avoka, èske w satisfè? Epi pandan ke ti nyès ou an, ti neve w lan, l ap mouri grangou. Epi w ap pare kò w ankò pou al monte nan syèl ankò. Zosman deseche yo. Bondye bezwen pou vyann pouse sou kò yo ankò. E vyann ki pral pouse sou kò yo an, se pa sèlman preche levanjil lan, men se manje yo bezwen, se èd yo bezwen, se konpasyon yo bezwen, se ede pou ede yo, pou pale ansanm avèk yo, pou ankouraje yo, pou fè yo konnen ke Bondye ka fè l pou yo tou. Pastè Jules pa t sèlman preche, men l te ede. E jounen jodi a, men fwi levanjil li te preche a. E nenpòt sa m acheve nan vi m, m p ap janm satisfè toutotan mwen Ayiti nan eta l ye a. Ou gwo medsen se vre, men devan lòt medsen yo, fò w met tèt ou atè. Si gen yon kouri ou pa gen kote pou ale. Ou gwo avoka se vre, devan lòt avoka yo met tèt ou atè. Si gen yon kouri ou pa gen kote pou ale. Tout sa w acheve sou latè antanke Ayisyen, nad marinad. Toutotan nou pa pran konsyans, nou pa konnen pou ki rezon Bondye te chwazi nou pou n viv sou tè sa. Ou pa jwe wòl ou an byen. E dèske ou pa jwe wòl ou an byen tou, menm vi espirityèl ou ka an je. Vi espirityèl ou ka an je. Paske menm nati ki anndan w lan, se li w pral kite demen nan timoun ou yo. Menm mizè w ap pase jounen jodi a, se li menm pitit pitit ou pral pase. Epi ou kite yon dezas pou pitit ou yo dèyè. Èske Bondye n ap sèvi an, li pa ka kraze konplo? Èske Bondye n ap sèvi an, li pa ka leve defi yo? Èske Bondye n ap sèvi an, se Bondye Izrayelit yo li ye sèlman? Èske se Bondye ameriken li ye sèlman? Èske se Bondye kanadyen, franse yo li ye sèlman? Èske li pa Bondye ayisyen yo tou? Èske se pa nan imaj li nou fèt? Pou ki rezon se nou k toujou ap kouri? Pou ki rezon se nou k toujou ap mande? E se nou ki priye plis? Maten, midi, swa nou sou jenou nou. Maten, midi, swa n ap fè yon 40 jou. Maten, midi, swa n ap fè yon revèy. Blan yo pa fè l non. Men blan yo, yo konnen ke yo mèt rete sou jenou yo maten, midi, swa. Si yo pa travay, yo p ap jwenn manje pou yo manje. Lamàn pa sot nan syèl ankò. Tout sa k sou latè, se latè k pwodui yo. Avyon ou wè k ap pase anlè a, ki sa l te ye oparavan? Tè, wòch. Bèl batiman w ap monte yo, sa yo te ye? Tè, wòch. Bèl konpitè, ki sa l te ye? Tout se sou latè yo ye. Tout resous ou bezwen, se sou latè yo ye. Bondye p ap fè pou ou sa ki l ba w kapasite pou fè. Se sa w pa ka fè ke Bondye ap fè pou ou. Lè mechan yo sòti pou yo manje w, voye poud pou espedisyon. La ou pa ka defann tèt ou. Lè sa, Seyè a kanpe. E sa fè l di w, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Ou pa bezwen enkyete w avèk moun ki di gen mòn pa dèyè mòn. Tout moun konnen pi gwo mòn nan se Jezikri de Nazarèt. Se vre yo di fè koupe fè, men fè sa, si lèzòm pa ka koupe l, paske fè sa se Jezikri de Nazarèt. Ou pa bezwen pè. Pa enkyete w. Mwen menm si m te konn pè, genlè m t ap mouri deja. Maten, midi, swa m ap fè de seri vye rèv. Bon, gon rèv m fè, yo di, ou mèt te pase, si Bondye ta fè w chans ou wè ane sa, n ap pran w kantmenm. Anben, vin pran non. Se piyay. Se piyay. Lè lè w rive, w prale. Men toutotan lè w rive, lesyèl okouran. Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann. Men sitou si w kache anba zèl Jezikri. Vin pran. Dènye mèkredi pase, m wè se Vitelòm ki rale yon zam epi l tire yon nèg. Epi m wè l ap kouri dèyè m nan rèv lan. Mwen ap kouri, m kouri menm kote m vole. M tèlman vole, m depase nyaj la. Leve m leve yon tèt fè mal. Nenpòt pou 3, 4 jou. 3, 4 jou. Men m di, a, tout sa e bri sapat yo ye. Seyè a te gentan vole ansanm avè m deja. Levanjil lan dous. Levanjil lan bèl. Li santi bon. Men èske moun deyò yo pran sant li? Jèn gason, jèn fi, kote rèv Bondye ba w yo? Vyeya yo, kote vizyon yo? Rakonte yo sa w te pase, kijan w fè rive. Pare wout lan pou yo, ou pral ale. Pare wout lan pou yo. Pou yo jwenn wout lan tou pare. Demen si Dye ve, pitit pitit pa yo a kontinye travay ou te kòmanse a. Bondye jwe wòl pa l la. Ou menm, ou dwe jwe wòl pa w. Si w pa jwe wòl pa w, apre 10 an, 50 an, n ap toujou nan ti espas sa. E pitit nou, Y ap toujou vin la nan chalè a, vin adore Bondye. E Jezi gen dwa retounen, li jwenn nou la. À bon entendeur, salut.